nan peyi n mete n mesye? Sa k pase w menm? Mesye, imajine n mesye. Wè nan kisa leta mete n mesye. Nan kisa, nan kisa? Ah. Imajine nou fini lekòl mesye. E pa bò lari a nou ta kanpe mesye. Ah. Ann kite sa menm. Nou pa nan politik. Nou pa nan sa mesye. Li te pi bezwen w zanmi. Kòman w te pi bezwen m nan? Bon, e m pral mande w, w ap di ou te pi bezwen m. Ou pral mande? Kòman? Ou konnen m? M pa konnen w non. Men ou pa ka di ou te pi bezwen m? Alèz pale pou jan w fè konsa. Ok, frè m, m pa konnen. Ou gen yon bagay kont ou ta pran mwen sa paske m konnen m pral mande w. M konnen, m konn sa, e labitid fè nou konsa wi. Monchè m pi mal pase. Kòman, kòman ou pi mal? Bon, vès sou ou w ap di w. Sa, sa pa zanmi. An? Jan w ap nan zanmi m. Ou konnen malere pa brital zanmi. Wè sa m di w lan? Gade vès sou ou byen fre w ap di. Wè, bon, si m ta esplike w frè m ou t ap konnen. Ou p ap ka konn bagay sa. Wè, gade, m son manzè, m son manzè, konn wap bagay. Woy, gade yon manzè t ap mande mandyan. Monchè, pi mal pase w tande frè m. Ah, ou sa di la demande, ap mande mandyan? Wi. E kon estrateji sa m itilize, papa. Ou p ap konprann sa, papa, pou m ka fè sa, pou m ka vire peyi a. Ah, men wi, papa. Pa gen pwoblèm, nou frè. Ah, men sa, men n ap fè. Mwen, m kontinye ou sa, yi. M ap fè sa menm. Ah, m fè sa deja, m ap fè sa deja. Ah, ok. Ale, ale. Misye ap mande. Ou kwè misye ap mande vre? Ou konn ane a byen fre konsa mesye. Epi misye ap mande. Ti manzè, ti manzè gentan bay menn. M ap pale bagay serye mesye. La mesye e de fanm n ap pale. Mesye sa k pase? Sa manzè a ba nou la freo pa m. Sa manzè a ba nou menn. Wè menn. Maten m leve menn, yon ti pen m ap manje menn. Yon ti pen m ap manje. Mesye kòman nou ye la? Nou la mesye. Mwen ap mande pen. Mwen ap manje pen. Bon, m pa konn si m ap deranje mesye. Paske nou m ap mande. Kòm m pa ka deranje, sa nou genyen nou mèt ban mwen pou m manje. Paske m pa. Kòm ou pen m t ap manje alè sa, m pa ta ka bay nèg, kòm mwen mande w ap mande, m ba w sa. Ou ban m tout? Wi, m ba w sa. M mèt pran l? Wi, pa ba yo non. Mesye, nou pa gen lòt bagay kòm si. Bon, li pa pwoblèm non, frè m. Ou konnen lè nèg la ap mande yo pou yo te toujou vin lè vin avè l. Mèsi anpil pou pen an. Kòm mwen e ti jèn mwen ye, e ti jèn nou ye tou, m chwazi mande n bagay se yon bagay la nan men m. E ti jèn a ti jèn nou ye. Hein? Se yon bagay nou ka ban mwen. Ou ka gade yon bagay M pa konnen si m ap deranje w. Bon bagay mwen. Oh! Bon moun ou ye wi. Mèsi anpil wi frè m. Gade non. E pou Bondye beni w pou jwenn plis. Mèsi anpil wi. San ezite mesye m ba nèg la 500 goud la peye di sa mesye m ba nèg la 500 goud la ale misye genlè gen dyab sou li wi mesye. M pa konn si m ap deranje w. M jis ka gade yon bagay kòmsi. Depi maten nan lari a la. M pa jwenn anyen pou bouch. M ka met nan vant la. Ou pa gen yon bagay kòmsi ka fè m kado souple? Monchè, mwen di w nèg angaje men. Nèg angaje. M konnen bagay yo pa fasil nan peyi a. Men gade pou wè omwen sa w ban mwen m ap pran. Paske m pa ka di w sa ou ban mwen. Sa w ban mwen m ap pran. Kòm se yon kòb m bay pou yon bagay la papa. Li pa pou ou? Non, li pa pou mwen non, men li pou mwen, men se yon bagay m bay ki trè ijan men. Men kanmenm, kite sa nan men nou. Mèsi anpil wi. Non monchè, m te ka fè plis ke sa, e jèn nou ye menn. Sa ti pou mwen? Ah monchè, pa anyen monchè, m te angaje men si m pa t angaje la monchè. Ebyen mèsi anpil patwon. Pa gen pwoblèm non men. Ebyen kenbe la menn. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ale, jere sa menn, yeah. Monchè. Pase, papa. Ay sa, papa. Dakò, fin atè. Yo! Yo! Bon alo men. Sa la m jwenn anvlòp bò a men. E kounye a m jwenn yon bous la la men. Mèt bous la m konnen li. Ou konnen? M gade m wè. Mèt bous la m konnen. E pa ou pou kenbe l. Ah non, kat sa ou retire ladan l lan zanmi m. M konn mèt bous lan. Se vre? N ap mande se vre men nou pa vòlè zanmi. Se vre pa vòlè men. Sa m ap di w lan? Ay se vre. Yo frè m. Wè bon men, wè sa m ap di w lan? Men bon men mèt kat la men. Misye? Wi men. Al kote l pou wè. Misye mèt bous la pou m al kote l. Al kote l. E m ap la menm menm. Yo men. Men mwen menm, wi. Yo men. Sa k pase la papa? Bous la pèdi. Bous la? M mal mete l menm, m mal mete l menm pandan ke m degrè, m pa konn nan ki blòk menm. Wè se distans la e pandan m ale al pèdi. Ebyen, m jwenn bous la pou wi men. Misye, bous la nan men misye men. E sa m ap diskite a misye la. Bon wè, se ka di w men m te jwenn kat la pou ou. Aji nan bouch ou a, e bouch sa te nan men misye, non men misye. Men misye. Respè anpil. Bon pa pwoblèm non men. Respè frè pa m. Ah, wè men mèt bouch la men. Wè men bouch la pou misye. A se vre, li malere. N ap mande, men nou pa vòlè nan. A se ou gen bon kè zanmi, pa vre? Anpi bay misye bouch la. Sa misye genyen la ba nou. Kòm ou di yon bagay la vre se vre. Petèt Bondye, sa se sakrifis ou. Li pa pwoblèm. Kòm e pou frè m. Non. E mwen e ou bay li papa. Ou pa retire anyen. Anyen. Sa vle di, fò nou gen konsyans. De bagay pa pou nou, pou nou remèt li. Ou wè sa m di w la? Ebyen, mon frè, dezole. Pandan de sou la, m te kwaze ak misye, men. Epi, m jwenn bis la. Gade pou wè si w pa gen anyen ki pèdi ladan l paske nan moman misye deplase avè l la, Si te gon bagay ki ta pèdi, m pa t ap vini. Ou konprann? Men monchè, etan done menn, m te ka pèdi tout menn. M te ka pèdi tout. Ou konprann? Ebyen, Pa wè jere misye. Pa gen pwoblèm non. E mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, patnè pa m. Ebyen, Mwen konn ap mete l devan. O, enpòtan. Yeah. Anpil respè, love la. M ta kontan depi l pèdi mwen jwenn li ankò. Ah bon, sa vle di pou mwen? Wi. Pou mwen, m pa wè? Non monchè, w ap wè. Men, e ba 500, e ba. Ah, ah. Ah, m ap pran plas la, papa. Chak koukouj klere pou je yo, se vre. Men nou ap mande nou pa vòlè. Chak ti jès konte, chak konpreyansyon konte. Si nou te ka ini nou, konsa nou t ap vanse pou pi devan.